Jwenn CQR la. Kote sig la, CQR la, li siyifi Cryptocurrency Quant Robot. Ki vle di sistèm de trading kriptomonè otomatize. Donk se yon bot enfòmatik menm jan avèk tout lòt yo ki konekte avèk de platfòm de kripto. Kote yo di w vin pran plan la epi w rete chita lakay ou kwaze pye w, lajan ap tonbe sou ou. Gen anpil, vrèman anpil ayisyen ki sou platfòm sa. Si w mande Wilky Toussaint èske gen moun ki ap fè lajan ladann nan moman la? M ap di w wi. Men si w mande m tou èske l se yon bon platfòm? M pa gen repons lan. Paske m pa yon enfòmatisyen e m pa yon trader. Donk m pa gen konesans twòp nan dosye sa yo. Men sa m konnen, platfòm sa yo rele CQR la, li kreye 13 novanm 2022 a. Ok, si w monte sou sit sa ki rele Namecheap, w ap wè dat yo te kreye l la. Donk, li fresh. Or, yo di w, minimòm tan pou yon bot genyen pou fè l konfyans se 1 an. Rezon an, pou w ka wè istorik bot la. Epi, domèn sit la tou ak kesyon renouvèlman l. Yon lòt enfòmasyon ki enpòtan ankò, domèn sit CQR la l ap ekspire 13 novanm 2023. E pa sa ki enkyetan. Sa k ka fè w pè a, yo fè w konnen, si n ap gade l la, yo p ap ka renouvle domèn sit sa e yo p ap ka transfere l. Donk, depi 13 novanm 2023 rive, ou p ap gen aksè ak non domèn sit sa ankò. Kidonk, depi w rive 13 novanm 2023, ou p ap gen aksè ak domèn sit sa ankò. Li ka toujou vini sou lòt non, pèsonn pa konnen. E sa p ap etone w tou pou w jwenn CQR la nan lòt peyi, sou lòt domèn. Sa ki enpòtan la pou nou konprann, m pa vini la pou m vin di w pa envesti lajan w, pa mize lajan w nan CQR. M pa gen dwa sa. Men, m jis vini pou m ba w ti done ki egziste sou li yo. Se ou menm ki konnen kisa w pral fè ansanm avèk yo. Deja, ou se moun ou di tèt ou, w ap gentan mize lajan w, fè benefis ou, epi wetire tèt ou. Konsa tou, sa ka rive sit la, li pa disparèt. La, m pa gen repons la. M jis vin di w, men kisa ki genyen e men kijan sistèm sa yo, e CQR la fonksyone sou li a, men kijan yo fonksyone nan mond lan. E se te Wilky Toussaint pou kominote pa nou an nou kreye nou renmen anpil la. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon pi bèl videyo. Peace.